Hello guys, how are you doing? My name is Jeff Dennis, your Creole teacher. In this video today, we are going to learn 4D verbs in Haitian Creole. Bonswa tout moun, sa k ap fèt? Non pa m se Jeff Denis. Nan videyo jodi a, ou pral aprann 50 vèb an anglè. M ap tout tradui yo pou ou an kreyòl. W ap senpleman fè atansyon epi gade videyo sa jiska lafen pou w ka pwononse 40 vèb sa yo nan lang ayisyen an ki pral tradui an anglè. Let's go! To touch, to touch, to touch. To touch siyifi touche. To touch, touche. Nan ka m ap di to touch lan, for example, I touch the board. Ok? I touch it. Ok? To touch vle di touche. Lè w touche yon bagay, lè w manyen an kreyòl. To sleep. To sleep vle di dòmi. To smell vle di santi. Nan sans ou di santi sa yon bagay ou pran yon move sant. To feel. To feel. Li vle di santi. Lè w santi yon bagay ki bon. I feel something good. I feel good. I feel comfortable. Ok? To feel. To cry. To cry vle di kriye. To dress. To dress. To dress li vle di abiye. To enter. To enter vle di antre. To add. To add. Ajoute. Lè w ap di I add a friend on Facebook. Ok? To add vle di ajoute. To kiss. To kiss vle di bo. Lè w ap bo yon moun oubyen beze. To love. To love vle di renmen. To lose. To lose vle di pèdi. I lose my pen. I lost my pen. Sa se pase a. To touch. To touch. I put it two ways. Ok, guys, mete l de fwa. I'm sorry. To wear. To wear. To wear vle di pote. Ok, I'm forget to put a T. Ok, li vle di pote, sipòte. Pa egzanp, lè m mete yon rad sou mwen. I wear a pants. I wear a blue jeans. Ok? To wear. To bring. To bring. Vle di pote. Ramne tou. Lè moun ap pote yon bagay pou ou. To explain. I'm sorry, guys. To tell. Vle di di, rakonte. To explain vle di esplike. To hear vle di tande. To understand. To understand. To understand vle di konprann. I understand you. Konprann. To reply. To reply vle di reponn. I replied you. Ok? To discuss. To discuss vle di diskite. To cause. To cause. Koze. Sa vle di lè n di because. Ok? Paske oubyen koze. Koze tou. Ok, guys? To woo. To woo vle di koze. Lè w ap koze ak yon fi. For example, yesterday I woo with a beautiful girl. Ok? Yè m te koze avèk yon bèl fi. To surprise. To surprise. Surprise vle di sipriz. I surprise you. I surprise you. Ok? To book. To book vle di rezève, ok? To book vle di rezève. Lè m ap rezève yon chanm otèl, for example, I book a two rooms, ok? To realize, to realize vle di reyalize. To finished, to finished vle di fini. To start, to start vle di kòmanse. To restart vle di rekòmanse. To upload vle di upload, I upload you. Ok, to get. To get vle di genyen. To confuse. To confuse vle di konfonn. I confuse you and your friends. Ok? To declare vle di deklare. To lie vle di manti. To copy. To copy vle di kopye. To make vle di fè. To do vle di fè. To fill vle di ranpli, lè m ap ranpli yon fòmilè. To say vle di di. To look vle di gade. To look for vle di chèche. So I think guys you understand this course. If you would like to see more videos, don't forget guys to share the live and also to comment and say what would you like to learn next. Thank you guys for being watching me.